Mwen salye nou tout nan presye non Jezi Kris de Nazarèt. Jodi a, mwen vle pataje esperyans mwen avèk nou nan travay mwen e ak fwa kretyèn mwen. Mwen raple mwen se Bondye te kòmanse itilize m nan travay mwen pou mwen te kapab ede nanm a twouve wout sali, a twouve chimen levanjil, ou ankò a al jwenn papa yo e anpè. Mwen, se te nan travay mwen, mwen raple mwen se te an novanm, an novanm 2018, kote premye fwa Bondye pral itilize mwen nan travay mwen pou yon pasyan. E pasyan sa a te aje de 85 an, kote ke li te gen anpil doulè, li t ap soufri avèk anpil doulè. Tout medikaman ke li te pran pa t kapab fè anyen pou li menm. Epi se konsa, yo te dwe pase avèk yon lòt faz avèk li pou yo te eseye yon medikaman ki te pli fò, ki se mòfin. Men avan sa, mwen te tande vwa Bondye pale avèk mwen. Li di mwen konsa, prepare nanm sa. Mwen te etone lè m te tande fòk mwen prepare nanm nan. E touswit mwen te vin konnen kisa Bondye vle m fè. Epi se konsa ke mwen te fè li repete priyè, men li pa t ka pale, li pa t ka pale ditou. E se sa mwen vle vin pataje ansanm avèk nou. Pa panse dèske yon moun pa ka pale, li au lit de mort e ke li pa kapab resevwa Jezi kòm sovè pèsonèl li pou l kapab ale an pè. E pa bliye, nou menm imen, nou konpoze de 3 pati ki se kò, am e espri. Pandan ke kò a pa kapab fè anyen, bouch la pa ka pale, men pa bliye ke lespri an li menm, li pa mouri, li an aktivite. Se ke mwen te fè li repete priyè apre mwen, e jan m te fè li, m te fè se tankou yon moun k ap repete apre m, malgre l pa t ka fè l, men m te fè kankou se yon moun k ap repete apre m. E sa k te fè m konnen ke li resevwa Jezi kòm sovè pèsonèl avan ke li trepase, se paske pandan ke l ap plenyen doulè, fè mm, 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 konsa, epi lè mwen di l konsa, lè mwen fè li konnen li enpòtan pou soul li, pou nanm ni sove, e ke pou l prepare nanm ni, paske Senyè Jezi li menm li kapab padone tout peche, e se li menm ki sèl chemen, laverite e lavi. Li te sispann plenyen, li te sispann fè mm, mm, pou doulè, li te sispann. Li t ap koute m atantivman. Epi lè mwen te di l repete apre m, m te di li, Lord Jesus, I surrender my life to you and forgive me for all my sin. Lè m te fè l repete apre mwen, m te pran ti tan pou l repete apre mwen. Epi m te fè li di, be my savior. E m te fè li di apre mwen, I surrender my life to you. You are my God and my Savior. In Jesus' name, amen. E lè mwen te fin di l sa, li te koute atantivman, se ke li t ap repete nan lespri l. E mwen te fè li konnen ke kounye a la, nanm ni apatyen avèk Senyè Jezi Kris e ke nanm ni pa pou lanfè. E apre, li te vin nan medication ki se an mòfin, e apre yon semèn, yon semèn edmi, li te vini mouri. Sa se te premye esperyans ke Bondye li menm te fè ansanm avèk mwen nan travay mwen, pou mwen te kapab prepare yon nanm. E dezyèm esperyans ke mwen te vin fè toujou nan travay mwen avèk yon lòt pasyan, e ki esperyans sa te vin, m te kapab di, te etonan paske se te pou la premyè fwa, se te pou la premyè fwa yon moun t ap mouri devan m. Devan m! Yon moun pral trepase. Se te pou la premyè fwa e sa te vrèman twomatize mwen. Men avan sa, mwen tande vwa Senyè Jezi redi m ankò pou pasyan sa. Prepare nanm sa. Epi mwen enpe ap fè retisans, m di bon, gen 2 kamera sou mwen nan chanm nan, e bon, si y ap repase kamera a, epi pou y ap fè m, pou y ap wè ke m ap pede fè ti granmoun repete priyè, sa y ap panse? Epi m pa tande vwa a di m anyen. Aprè 5 minit ankò, aprè 5 minit ankò, vwa a redi m prepare nanm nan. Epi se konsa m di, a bon, je m'en fous si kamera sou mwen e ke lè yo repase kamera yo wè m t ap di yon priyè, se yon bon bagay, paske se nanm li m t ap sove. M t ap ede. Epi se konsa mwen leve, lè mwen leve, mwen kanpe bò kabann li an, e ti granmoun sa te âgé de 98 ans. Li te au lit de mort, e ke kote ke li te gen pou l al trepase 45 minit avan ke li trepase. M pa konnen si l pral trepase. Li nan oksijèn, li nan oksijèn tout bagay, m pa konnen si li pral trepase. E 45 minit avan l trepase, Lespri de Dye di m prepare nanm nan. Epi vrèman mwen te leve, mwen te fè li fè priyè menm jan m te fè avèk lòt ti granmoun nan. E sa k pèmèt ke mwen konnen ke li t ap tande m, se paske fason l t ap respire avèk oksijèn nan te vin diferan lè l ap tande m nan. Se ke lè m potko pale ansanm avè l, respirasyon l te wo anpil, rapid, epi lè li vin ap tande vwa m e ke m ap di l repete aprè mwen, Lord Jesus, I surrender my life to you, epi respirasyon l vin kalm, kòmsi li un peu abese, li pa fò, fò, fò ankò. Epi sa vin pèmèt ke m konnen ke li repete aprè m. E jan m te fè l lan, m te fè l yon fason kote ke mwen ba l espas de tan pou l repete aprè m. Epi m te di li pou li di, I surrender my life to you, forgive me for all my sin, and be my savior and my Lord in Jesus name. Epi m te di l, peace be with you. E lè mwen te di li sa konsa, epi aprè sa m al chita e pou mwen veye li, pou m siveye li, èske pulse li ap bat nòmalman, a konbyen kè li ap bat, epi se konsa, lè mwen te rive pou mwen te deplase, epi se konsa li ouvri zye l, li gade m, se te pou la premyè fwa m t ap viv yon bagay konsa, li ouvri zye l, li gade m, e lè l gade, fason l gade a, se kankou se pa mwen l ap gade, se tankou se gade l ap gade, genlè de pèsonaj ki kanpe dèyè do m, se sa l ap gade, paske li voye zye l la, li voye zye l la, sa vle di li wè yon bagay ki pa dèyè do m. Sa vin fè m konprann ke se ta vle di ke se zanj Bondye ki vin chèche li e pou l te kapab ale. E fason figi l te ye a, figi l te an jwa, li pa t yon moun ki te scared, like, pou l te parèt kankou moun ki te pè, ki te efreye de sa l wè, men li te avèk yon peace epi li gade mwen pou yon dènyè fwa, epi tou, li trepase. Sa te, m te gen yon jwa ansanm, m te gen yon jwa yon pa, men yon lòt pa ankò, mwen te vin un peu twomatize paske se te premye fwa yon moun te mouri devan mwen. Men sa ki te fè m an jwa, se paske nanm sa a gentan sove avan menm li te mouri. Kidonk mwen fè pataj videyo sa ansanm avèk ou pou m kapab fè w konnen ke, wè nan pozisyon ke Bondye mete w la, nan travay kote w ye a, ou se yon sòlda de Kris, ou kapab jwe yon gwo wòl anndan travay ou ye a. Pa rete silans pou w ap gade yon nanm k ap trepase konsa, san ke w pa fè anyen pou di sa, se pa, sa pa gade m, sa pa sou kont mwen. Non. Si toutfwa Bondye, li menm li pale avè w, li di w pou w fè e prepare nanm nan, leve prepare l, kèlkanswa kote w ye a, nan travay ke w ye, kèlkanswa travay ke w ap fè, ou nan nursing home, ou nan lopital, ou nan lòt d'autres travay ke w ap fè, e ke ou gen kontak ansanm avèk moun, coworker, pale yo de levanjil, paske w pa janm konnen. Dèfwa ou panse coworker w la, w ap wè li nan demen, e poutan nan jodi Bondye te di w pale avè l de levanjil, prepare nanm sa. E tandiske nan demen li gen dwa p ap ka vin travay, swa ke li genyen pou li kite peyi an pou l ale nan yon lòt peyi, li p ap janm ka retounen isit ankò, swa tou Bondye fè apèl a nanm ni pou l ale pou yon etènite. E ou menm kisa w ap fè lè Bondye te di w pou w pataje levanjil ansanm avèk li, pou prepare nanm sa a? Kidonk, kèlkanswa kote ou ye, be yon soldiers for God. Ke ou kapab yon sòlda pou Bondye, kèlkanswa kote ou ye, nan travay ke ou ye, se pou yon sòlda pou Bondye. Ke Bondye beni w. Se te ankò avèk nou, Sè Ruth Cadet. Bondye beni nou.